Bonjou, bonswa tout zanmi Datsou yo, kòman nou ye, kòman nou ye, m espere ke nou anfòm avèk Dye, ke tout bagay ok pou nou. Mwen di mèsi avèk chak grenn moun ki abòne avèk chanèl lan, e chak grenn moun k ap gade videyo a k ap tou fè sa, mwen di nou mèsi anpil e pa bliye ke Datsou renmen nou, e l di nou mèsi paske nou ap sipòte l avèk chanèl lan pou nou kapab avanse. Nou konnen se youn ede lòt, n ap ede m, m ap ede nou, se ide ap brase epi n ap fè wout la ansanm. Mwen di nou mèsi anpil. Mwen vin moutre nou kòman ke m prepare yon ti pate, kòman mwen prepare pate avèk aransò, ki l ap gen ze, tou sa ladan. M toujou di nou ke nou konnen kwizin nan li vas, kwizin nan se yon art li ye, tout moun fè manje diferan fason, men n ap pote menm rezilta. N ap swiv ansanm avè m, m ap moutre nou ke mwen te gentan prepare farin nan deja, mwen mete l repoze la, li pran 5 a 10 minit pou l ka byen rale. Mwen genyen ze ki bouyi deja. M gentan bouyi 4 grenn ze. Sa se zonyon, pwavwon, plizyè koulè ke mwen gentan rache. Mwen mete yo la. Mwen genyen yon ti bè, yon ti poud magi, yon bò sitwon. Mwen genyen jiwòf, mwen genyen epis blende. Epi mwen genyen aransò a. Aransò a, mwen te tranpe l nan yon premye dlo, mwen jete l, mwen mete l nan yon dezyèm dlo, mwen pije yon bò sitwon ladan l, mwen mete l tranpe. Apre sa, mwen pral bouyi aransò a. Ok, mwen pral fè l pase l nan dife pou mwen bouyi l. Epi mwen gen yon ti chou la, epi n ap gade sa, se lay, mwen graje lay, epi pèsi, epi yon ti piman pike ke mwen rache. Apre sa, nou konnen m ap gen bezwen lwil pou mwen kapab fè sa m ap fè a. Se tout sa yo ke mwen te pote, mwen gentan prepare pou mwen kapab fè pate a. Mwen ouvè fou m deja, dlo a nan dife, mwen pral jis ajoute aransò a. Mwen pral jis ajoute aran. Mwen jis ajoute aran nan dlo a, ok, pou l kapab bouyi. Ok, n ap gade nan sitwon ke m te montre nou an. Mwen pran yon lòt ka ladan l. Epi mwen prije l nan aransò a ke m pral mete bouyi a. Ok, poukisa ke mwen bouyi aransò m pou sant lan, m retire sant lan, epi mwen vle aransò yon ti jan kwit, se sa k fè ke mwen fè l konsa. Ok, m ap kite li bouyi. Ok, n ap gade, m ap kite l fè yon ti bouyi toujou pou sèl la sòti ladan l, menm ke m te ba l 2 dlo, m te tranpe l a 2 dlo, pou sèl la sòti, pou sant santi di an ale, sa k fè m prije yon ti zoranj ladan l, epi pou l fè yon ti kwit. Ou menm k ap gade videyo a, mwen mande w ke kite yon kòmantè, esplike m kijan w konn prepare e pate aran ou fè la, kijan w konn prepare aransò w, ou kapab kite yon kòmantè. Si w poko abòne avèk chanèl lan, fè sa, pa bliye pataje videyo yo avèk yon zanmi, yon fanmi, pou nou kapab grandi ansanm. Ok mes chéris, se jan n ap gade la ke mwen fini avèk aransò a, li fin bouyi, li tou kwit, n ap wè ke m pa bezwen pile l nan pilon, nenpòt ti rache a, si m te vle m te gen dwa fè l pi, rache l pi fen toujou, kòmsi se nan pilon l te pile. Ok, mwen montre nou jan ke mwen fè l. Mwen pral jis ajoute epis lan, m ap prije lòt bò sitwon ki te rete ladann nan. N ap wè ke mwen te mete sitwon nan dlo an, mwen mete sitwon nan lè l t ap tranpe a, men pa pou otan ke l ap gen twòp asid pou sa, non. Li te nòmal, asid la pa t menm, li pa t menm repete ladann, li pa t menm repete ladann menm, ok. Nou wè ke m mete l, mwen pase l nan dife, Se jis pou m ka melanje tout bagay yo pou ti epis la m mete a kapab kwit. E men mwen pa ni fri l, ni griye l, ok. N ap wè m pa ni fri l, ni griye l. M ap jis ajoute yon ti bè, epi avèk yon ti lwil pou l kapab soup, pou lè ke li anndan pat lan, pou l pa parèt yon bagay ki sèk. Ok, ki pa parèt yon bagay ki sèk. Si w vle, ou gen dwa mete bè a sèlman, si w pa t konn fè l konsa. Si w vle, ou gen dwa mete bè a sèlman. Si w vle, ou gen dwa mete tou lè de. Konsa tou, ou gen dwa mete lwil la tou. Se youn ou lòt, oubyen ou mete tou lè de. Mwen menm, mwen te ajoute tou lè de. E l pa t parèt yon bagay ki gra. Ou menm k ap gade videyo Dadsou pou la premyè fwa, si w poko abòne avèk chanèl la, tou fè sa pou zanmi w, tou fè sa pou sè w. E konsa nou kapab grandi ansanm e n ap jwenn plizyè lòt pla, plizyè lòt resèt. Pafwa m gen dwa fè yon ti manje pou m enjoy mwen, m gen dwa pataje l ansanm avèk nou tou. E n ap wè ke mwen mete lwil lan, mwen pa mete anpil. Si l manke, m ap reajoute yon lòt ladan ankò. Ok, m ap ajoute yon ti bagay ladan. Se konsa, n ap wè ke jan ke mwen fè l lan, se jis se melanj lan m bezwen fè, epi m bezwen epis la ke m met ladan nan, pou li kapab kuit. Mwen pa fè l avèk gwo fe, mwen fè l avèk yon fe dou, mwen te desann volim fou a, pou mwen te kapab fè sa m bezwen fè a. N ap wè m ajoute yon ti lwil ankò, paske l te manke, epi, e se konsa. Ok, ma chérie. N ap gade ke mwen fin fè l, kounye a mwen pral mete lay lan ke mwen te rape an. Mete lay lan, mwen te rache yon ti piman pike avèk yon ti pèsi. Mwen mete li ladan ni. Kounye a m ap jis ap melanje l. Konnen, ou mete ti bagay ladan ki pou kapab fè l gou, jan ke ou renmen l nan. Ok, se konsa ke m te mete l. N ap wè, kaswòl la toujou rete sèk, paske li pa gen pil lwil ladan kòmsi bagay ka fri. Kounye a se chou a ke mwen ajoute chou a. M pral jis wouze l avèk yon ti dlo. M pral wouze l avèk yon ti dlo pou l kapab, pou chou a kapab lage. Pou chou a kapab lage ladan, paske nou konnen chalè chou a, nenpòt ti chalè ap fè l lage, men m pa t vle ki fè m ajoute dlo a. M pa t vle pou aransò a te vin parèt tankou yon bagay k ap griye, pou l pa t boule pandan m ap pase l nan kaswòl la. Ok, li fini, kounye a n ap wè m ajoute jiwòf, epi ti poud magi ke m te genyen an, sasonn nan, n ap wè ke mwen mete l ladan ni. Ou kapab mete epis ke ou vle. Aransò a te vin fè, lè aransò a te fin prepare, m te bliye di nou sa, lè l te fin bouyi, li te parèt san sèl, san sèl, san sèl, san sèl, san sèl. Paske l te byen tranpe, epi m vin bouyi l ankò, m retire sèl lan, epi sant aransò a te vin, ou wè ke se aransò li ye, men l pa t gen sant fò ke l te genyen an. Ok, li pa t gen sant fò ke l te genyen, sa fè ke mwen toujou renmen byen bouyi aransò m, byen tranpe l, e lave l, epi bouyi l an menm tan. Ok cheri, n ap gade jan ke m fè melanj lan, n ap gade l nan asyèt la, m gentan retire l, mwen ranvèse l nan asyèt la, n ap wè ke jan l ye, e m konnen gen moun ki ta pran avèk yon bon ti pen la, e mwen menm se nan pate m pral mete l, moun k ap manje pate ap manje l ansanm avè m. Enben se konsa, n ap wè ke mwen soupoudre kote ke mwen pral mete pat lan, n ap wè ke jan pat lan te, m te byen rale l, epi m te kite l repoze pandan 5 a 10 minit. Kounye a, mwen pral pase woulo sou li pou mwen fè l pi fen toujou, paske mwen pa renmen pate ki gen pil farin. M plis souvan renmen pate ki gen, pito l gen chè. Lè m di chè lan, chè lan mwen pran pou pate, se lè pate a gen anpil vyann, anpil aransò, li gen ze adedan, nenpòt sa ke w ap fè pate a, men m ta renmen anndan gen anpil vyann ke farin nan. Paske gen pate ou konn achte, ou jwenn plis farin ke sa k anndan li. Sa fè ke m toujou renmen fè pate pa m pou m manje ke m achte. Ebyen cheri, n ap gade jan mwen ap tèmine. N ap gade jan m ap tèmine pate an. Mwen pa t fè tout, mwen te jis fè yon sèl pou m te montre nou kòman pate an ye e kòman l sòti. N ap wè jan ke m mete l, ranje ti zonyon an, m ranje aransò a, epi jan m mete ze yo. Sa se yon grenn ze sèlman ki al anndan l, paske m te fè chak grenn ze yo fè 4 pòsyon. N ap gade wè m pran prekosyon pou m leve l, paske mwen te vrèman fè l fen, m pa bezwen pil farin nan vre. Se konsa. N ap wè ke m pral woule sou kote a pou m bouche l, se jis ke pou lwil pa rantre anndan ni. Paske tout sa k anndan yo gentan kwit, se jis pate a m bezwen kwit a di nenpòt ti chalè dife. E lè m ap fè pate, mwen toujou volim nan, m toujou kite volim e fou a nòmal. Ok, mwen pa moute l twò wo. Epi lè pate a kòmanse kwit, lè m sispèk pate m kwit, epi m ap annik jis, lè m sispèk pate m kwit, m jis retire, m jis moute volim nan kounye a pou l kapab pran bèl koulè. N ap wè ti sa n ap wè nan pate a k parèt blanch lan, pa okipe nou, li kwit paske pate m byen fen. Ebyen, men rezilta pate a, l pa bwè lwil, n ap wè tout bagay nòmal ladan l. Ebyen, cheri, se la m rete avèk videyo a, m kontan, mwen kontan pataje videyo sa ansanm avèk nou. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye, je vous aime, mes amours.